Parèt bon, m pa bezwen tande lè m vire m pral di w sa. Fè yon ti kanpe pou li, Christy. Fè yon ti kanpe pou li. Mwen m pap ba yo, monchè. Bagay nan mon frè. Gason sou ou. Monchè ou, m di w yon bagay. Non, ou pa ka fè bagay sa la non frè. Ou pa ka fè bagay, wè. Ou sèl fi wi man, ou sèl fi wi. M trete kòm frè, frè, frè. Plis ke sa baz. Kilès menm? Ou konnen l deja monchè, mwen pa bezwen tande menm. Oh! Wi man. Bezwen tande a wi man. Lajan pèdi wi mon frè. Pran sa la sipriz man. Lajan pèdi wi mon frè. Si ou pa gen mari, ou marye, pitit, tout sa. Mari, pase m wè yon bèl fi ou ye vre menn. Pase mwen, mari yo pa ban mwen men m gon ti sexy m ap koze avèl la ki domine madanm nèt. Ou konn tande fi domine moun? Verite wi menn, m pa enterese, m pa enterese. Ou ye monchè. M pa enterese. Monchè, monchè, oh. Eskize m wi. Ankò wi. M pral ale wi. E pa depi maten m pa wè ti. Men manyen li leve li manyen l pa fè. Sèlman ti jenòm ki pi bay nimewo li a. Li la jwenn. Ok. Dakò frè. Ti Mako monchè m wè w travay mwen menn men travay la pa lan gou m menn travay la pa lan gou menn lespri a deja okipe. Frè pase men w nan figi w menn regade devan w lan frè. Dam nan menn. Pa konprann yo men yon moun boure w ap di w pa renmen m kòman sa? Oh. A vle di m pa bèl? Ou bèl cheri, ou bèl. M pa anfòm? Ou bèl, ou bèl men e pa ou pa nan plan m nan, ou pa nan plan m nan. Kòman m pa nan plan w? Gade m byen pou wè, gade. Gade. Hum? Ou fanm konsa ou pa ka pa renmen m. Ou pa nan plan m, ou pa nan bon, m pa konn sa k pase, ou pa nan, padon wi cheri si m di w sa, yon bèl fi ou ye, ou ka jwenn nenpòt lòt nèg ki. Ou kòmanse nève m, m ale. M ale tande, pase nou pa fè san m. M ap vini tande. Nou pa fè san. M ap vini. A w fè la, a w fè la menm. Yo, Ti Mako, ou konnen dwòl mwen menn, sa ke m pa ka pran, m pa bezwen fòse rantre ladan l menn. M pa renmen, m pa renmen. Frè, ban m di w. M pa renmen. Èske w sonje w te di m konsa w te wè moun la o moun? Wi. Anbwa, e ki ap ba yo wè do yo. Oh, oh, sa poko anyen monchè. Sa poko anyen non kolòn. Yow, men men de lwen m te wè. Avè w konn ti otèl ki devan la menn. Ti otèl toutan, toutan nou konn. Yow kolòn, m kwaze avè manzè tou, tou dekwat avè yon patnè menn. Tou dekwat, dekwat konn tande lè moun fin hay. Manzè menm kò li pa ka kenbe nèg la k ap pote l menn. Oh! Wi monchè, bon manzè wè m li pa menm gad m. Yow kolòn, e kè m ap manje. An te la? Sa vle di depi m maten chita nan menm moman fè nan kay la. Kounye a m pral dòmi chèz mwen. M ap tann nou. Bon, sa vle di ou leve depi maten, menm anyen ou pa fè nan kay la, ou pito chita la nan telefòn. Sèman, se gason sa m te wè t ap bay nimewo la, avè l ou ye la. Ah, gade mwen. Mwen, ok. Sa vle di ou pa ekri ak moun ou vle? Oh, oh. Kenpòt. Nou menm k ap wè la diferan. E sa w pa ka konprann nan. Sa k diferan? Li pa diferan? Sa k diferan? Premye fwa w bay sa? Gade istwa la. Premye fwa m viv li. Depi avan yè avèk ou sèl bagay la la la. Oh, premye fwa w bay sa? Premye fwa m viv li. E se ou menm ki fè m wè tou. M pa konn janm yon bagay konsa. Epi tou m pa t panse sa pou ou non. Epi kounya la ou fè gwòsè bagay sa la. Epi yon nèg ankò k di m sa wi menn. Moun yo la depi lan 8 è lan maten patnè. Yo soti nenpòt a 6 è aprè midi wi. Kòman w di w wè l? Tou de kwat, je l ale menn, e nèg la k ap pote l menn, e kòm moun yo sot bat. Li ka ansent wi. Sa mesye ap di ka ansent, mwen k gen pou ansent fi sa monchè. Mwen k gen pou ansent fi sa. Fò m Fò m pase pa A plis B, A plis B o kare pou mwen k pou ansent fi sa. Mwen te pran yo sot fè nan otèl la, yo gentan sot pale. Bon ou di w al deplimen menn, tout cheve l degaye menn, je l ale. E jan m di w la wi menn. Ah antouka frè, fò men sa w vle mwen menm. M fè tout sa m kapab pou m chanje w pa m, e ou pa vle. Li domine mwen menn, li still nan lespri mwen menn. Ay domine, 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 ou jwenn moun pou ou pa menm. Plas sa ou pa gen plas mwen, m pap janm ka ladan l non menn. Lajan, e lajan pèdi ou ye wi pa m. Lajan pèdi. Men mwen konn chak moun yon moun. Lè fini tou, ou leve nan yon kay, menm kote w dòmi an, ou pa ka netwaye. Ah, men sa sa fè si w netwaye? Sa sa fè m netwaye. Pa fè m bagay sa. Ou jèn fi w nan yon kay, sa sa fè si m netwaye. Men talè ou pral di, talè ou pral kouche, w ap di pou m lave kilòt ou. Li pa enposib. Ou pa serye. Ou serye si ou ka fè yon bagay pou yon bagay. Si pa fè ou ka fè. Se vre. Ou pa malad non. Li retounen nan yon telefòn. W ap regle afè w li menm pou kouche pou m pral netwaye chanm ou lave kilòt ou. Al vann telefòn nan. Vann kilòt ou a. Bon, apa ti dam nan pa janm rele m menm. M panse l t ap gentan rele m atè konsa. Ebyen l genlè pa enterese. Jan m wè l la, m panse l t on moun ki enterese. Bon, mwen l pa rele m. Jis m ap tann. Ay fòk li rele m kanmenm. Paske m konnen m se yon bon grenn. Fòk li rele m kanmenm. Men de tout fason, m ap tann li, fòk li rele m. Kòm mwen la pa fè anyen, m te fè yon ti manje. Bon, gwo te la wi baz. Chak mwen tou la tande menn, m te gentan pale w, m te gentan pale w, yo, yo, banm ale tande menn, banm ale tande, ou voye banm manti menn, ou di e bwè w ap bwè la, kounya w ap fè bagay sa. Mwen wè nèg ou te ka vini bon, ak fason sipriz m kite pou w ap bay menn. Banm ale, banm ale tande menn. Ale frè. Ou nan lari a pase mò soti ou kite. Lè gen bon bagay yo w a banm li tande menn. Anben ok freo. Ou nan lari a wi frè. Aya man. M santi tèt la pa bon menn. Li anfòm, li anfòm man. Ah ok freo. Li anfòm. Sè. Son bèl fanm kite pou nèg la misye la non sexy, sexy a chaje nèg menn. An pou pwazon sexy ap sot nan otèl an nèg li deplimen je l ale pou l nan pou l nan may ankò ah. Sa lajan pèdi. Rès moun ou ye pam. Yo baz, banm 31 non man. Monchè, 31, 31 me tèt frèt man. Ou wè m pa pase pon lan man. Ah, monchè, m rive nan yon baz gason, m rive nan yon baz. Ou wè m bliye, ou wè ti fanm nan t ap banm pwoblèm nan. Ou bliye. Pwoblèm tèlman gwo. Gen 2 brezilyèn ki vini pitit bay malè. Monchè, yèswa m pase byen, m ap tann ou m pa wè w, banm moutre w yèswa sa k pase. Wè? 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 Non ou tchip, ou tchip. Ah monchè, bon m di w sa m ap tann ou menn. M pa gen kache di w menn, m pa gen kache di w e lan zòn ti dam lan m te ye. M t ale tabli m petèt si m wè l ap pase. Ou pa wè l? Sorry, m pa wè l menn, m pa wè l. Mwen jis yon endò l ap ale menn a yon lòt blòdè menn. Oh! Freo sa m ka di w frè kite sa wi. Non men jodi a m pa, jodi a wè jodi a la, m tou kare m ap tounen ankò wi. Jodi a m tou pran l kolòn. Mwen kwè mwen menm, jodi a m ap tou pran l. M tou pran l, m gen kòb lan pòch mwen, m gen tout bagay nèt ki ka fè yon fanm tonbe. M gen tout bagay yo nèt freo. Depi sanl pa mache pou ou konnen sa ou pa pran anyen. Enben, nou pral eseye. Si w wè l nan do w blòdè, kòman w santi w lè w fin wè l nan do l? Monchè, Do l te pral ap blòdè. E atò m bwè kleren, gason. Pwochèn fwa m pap konn manman non. Depi w leve e fè travay. Mwen pa sa mwen gade istwa. Li met nan telefòn ou telefòn non ou pa piti. Pale la ti ka. Mwen moun ou sè ou li pa ka fè anyen pou ou fò l ap ba w repwòch. Hey. Se sa. Epi tou ti nèg sa m wè w kole nan dèyè l la bat m pa tande w avè l tande. Pandan w pale la, ou fè m sonje li. Ou wè m depi rele ou fè m sonje l, m tou rele l. Byen fèt, se sa m konnen e poutèt sa w te vin chita la. Tou rele l pou li. Wi. Lajan pèdi, ka pèdi. Pa gen espwa sou sa yo. M ap okipe. Apèl m ap tann la, alò ou janm ka tèt chaje. Ou menm k ap soti Dominikani jodi a, sonje travès ak manchèt ou. M pa konn nimewo sa non. Ki pwal pou vin travay, ki kwè w la sonje janm avè l pou vin travay tè, paske se sa w ap fè. Alo? Alo? Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi gras a Dye, e ou menm? Ou wè kiyès sa? Non, m pa fin wè kiyès sa non. Silvouplè, ou ka di m? Kim. Oh, waw! Ti dam m te rankontre avè w an? Wi. Oh, se yon plezi, m panse w pa t ap rele m mwen. M t ap rele w pou m te ba w nimewo a. Men, kòm. M t ap rele w. Gen bagay. Ay, si w wè w pa jwenn manzè pa pa bay, pa pwofite gason. Yo, m jwenn fanm k ap ofri m machin wi man. M jwenn fanm k ap ofri m machin wi man. M pa bay ti sexy sa m renmen konsa wi man. Ah monchè, yo mèt fè bouji yo limen nan mouda w monchè. Ah monchè, ah monchè. Epi fò m leve defi a man, manzè di li pap rete avè nèg zòn li. Manzè di sa. Ah monchè, fò m leve defi a. M renmen l en lè fin m gon defi anfas. Gen de defi pou m leve la. Mwen kwè fò w pa kouri twòp. Monchè, m dakò. Ou wè jodi a, ou wè jodi a, m a rele w m a ba w nouvèl. M a ba w nouvèl. Tout Sentoma pral wè m mèt yo an pèsòn. M ap tann ou frè. Krazèt mwen. Tout ti krab fè legim. Piga w al paske sou li pasa pasa blòdè ankò non. Tout ti krab fè legim. Ale m pale nèg la. Ok. E, ban m di w yon ti bagay non. Sa w panse si n ta fè yon fason pou n wè? Li pa pwoblèm non. Ebyen dakò. Kilè? Ebyen ok. Aprè midi, ok, aprè midi an vè 3 zè. Dakò, ou wè ti, gon kote anba, lè w ap desann anba, lè w pral sou zòn, lè w pral sou, nan ri bò ka, bò kote gen ti lotèl de kan anba, nan zòn sa w la. Sa w panse si n ta wè la? Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. M kontan sa, m kontan sa anpil wi. Dakò, mèsi anpil. Pòte w byen, bizou. Ok. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. N ap rankontre. Pase bòn jounen. Fè m di w, sa vle di lè w gentan pran randevou pou w al rankontre avèk ti gason sa? Bon, an pa te pou Atika. Men ou menm sa w ki pa rele m ti kès pou ti ka. Gen de m ap ba w sou non. Ou jwenn moun k ap ba w sou non. Lè m di yo ka pèdi yo, genlè panse e manti. Moun yo pa bezwen met espwa sou ou non. Ban m vag kite moun vin. Pito manman m te gon pye la. Nèg boulè. Mède m. Rete la ou menm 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 kanni. E vre, kanni. Lè w fèk kwaze yon moun, epi kouri al pran randevou avè l, ba l fè sa l konnen avè w. Lè l fin dechalbore w, li ale. Epi Kòm pa pou mwen, kòm pou mwen, m fè sa m vle avè l. Mèsi cheri. Jere kò w la. Se sa. Frè m li ye. M pale l pou fanm. Kòm li di e Sentoma li ye lè l wè l ap wè. Antouka frè m, sa w pran e pou kò w. M ap tann rezilta. Ban m distrè m nan ti telefòn mwen papa. Manje a pare la wi, kilè m pral mete yon bagay pou frè yo la wi. M pa ka kite l grangou yon lòt moman la m al rele l vin manje. Eh, kanpe, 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 vini. Ak gen la kòkòt, ou fache konsa? M fache anpil. Ah, nèg la fè m fache. Ah, e pa mache sa kenbe l. Imajine w, yo fè m deplase, yo mennen m pou yon moun. Kite lakay mwen m vini, gade m byen chèlbè. Oh, nan fè w ti leve la wi, m wè solèy la bat sou nou nan. Anlè solèy la. Chita la tonton. Ou sezi wè m? Ou pa sezi wè m? M pa sezi wè w son. Bonjou, kòman ou ye? Bonjou. Anfòm? Wi. Mwen kontan wè w jodi a, ou trè bèl ankò. Mèsi. Ou trè mature tou cheri, sa k fèt? Kòman zanmi w lan ye? Zanmi ki te avè w la? Ah, ou resi pou kò w? Wi. Bon, m panse ou dispoze la pou fè ti pale avè m, mwen m trè dispoze. Nan tout zòn nan m ye la, la m ap chèche, m ap chèche, m pa kwaze avè w, m tou konn ki bò w rete, tou jwenn adrès la. Sa vle di nenpòt lè la. Sa vle di, e mwen t ap chèche nan zòn. Nan zòn nan, la si m te wè kote w fèt. Ah, w ap swiv mwen. M pa swiv ou. Wi, ok, bon, m dakò m ap swiv ou. M ap swiv ou, yon bèl moun. Sa sa fè? Mwen panse li vre m ka pale avè w. Oh, ankò mye. Ah, jodi a genlè chans nan mwen vre. Ou pa panse sa non? Bon, gade, gade pou wè, gade pou wè. Bèl timoun tankou w, bèl ti sexy tankou w, ou ta sipoze nan pla men yon moun tankou m. Ou konprann? Yon moun ki gen vizyon pou ou, mwen m gentan wè tout sa m ka fè. Ou konprann? Tout kòman m ka trete w. Ou se yon, pou mwen, ou se yon rèn. Ou konprann? Sa vle di, mwen menm avè w la nou gentan sou bòn pant pou n fè sa nou gen pou n fè. M ta swete w pran yon ti tan pou reflechi, gade kòman yon moun ap chèche w. E mwen, m ap sòti ak yon repons trè pozitif, m pral gen yon bèl, m pral gen yon bèl siksè. Kounye a la, si w di jodi a, petèt ou ka mete l nan lespri w pita, kounye a la, m p ap deplase san m pa jwenn yon repons ki trè, trè, trè pozitif. Enben, fè yon ti tann wi, m pral ba w, m ap vini, lè m tounen m ba w repons. Ooh! Mèsi Bondye. A tifi, m nève, m nève anpil wè. Se yon sèl rezon wi. M fache anpil, m fache. Ou pa ka mennen m pou moun epi pou sa moun nan vle di m pa renmen l pou kisa m manke? Yon lòt moun m renmen. Èske m pa bèl? Bèl ti fi. M pa byen kanpe? Byen kanpe. Kisa se pa moun pa w la pitit? Kòman ta moun, yo mennen m pou yon moun ki pa renmen m. Ou wè la m kòmanse, tèt mwen fè m mal, m pa ka ret ankò, m al pran kou Channta. Ebyen ale non, pa gen pwoblèm, m te pral fè yon bagay la tou. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Aprè. Li te di m ap bon, al ba ti Mako nouvèl la la. Ouf! Mwen up la wi. Chèk, byen bo la, konprann? Toujou gen ti prèv apre, apre rezilta yo toujou gen ti prèv. Depi lontan yo konsa men mwen ti prèv m ap pran la, m wè bouch mwen. Ti prèv mwen tou la. Ti prèv mwen tou la. Chèk si l te ka ouvè mwen. Tout tan sa menn. Rapid, fè rapid, fè rapid cheri, fè rapid cheri, fè rapid cheri, rapid cheri, fè rapid cheri. Ouf. E pa repons ou te vin chache non men se repons.